Avèk Kris, lapè Bondye avèk ou. Kòman w ap fè? E jodi a, pwosesis la klè devan nou tout. Li klè devan nou tout. Paske, keseswa fòm ou ka pran nan levanjil, si w pa resevwa, ou resevwa premye nesans lan ki sot nan vant manman w, ou pase nan premye tonbo a ke vant manman w ki fi a ki reprezante tè a, kounye a w ap resevwa, paske lè w nan vant manman w, ou nan dlo. Ou benyen nan dlo. Lè w vin fè nesans, ou vin ne, men kounye a fò w toujou pase nan dlo pou tere peche a ankò nan dlo. Lapè Bondye avèk ou. W ap antere peche sa nan dlo. Sa se li menm, lè w plonje nan dlo a, ou mouri alega de peche. Lè yo leve w, resisite avèk Kris. Lapè Bondye avèk ou. Lè sa a, ou vin ne de nouvo. Ou vin fèt yon dezyèm fwa. Ou pa moun ou te ye ankò. Ou vin yon lòt moun. Lè sa a, si lanmò fizik vin frape w, yo pran yo mete w nan twazyèm tonbo a, lè premye son de la twonpèt vin sonnen, w ap ne yon twazyèm fwa. Lè sa a, lèzanj Bondye ki Bondye ap voye vin chèche w. Lapè Bondye avèk ou. W ap fè, w ap moute tankou zanj yo. Lapè Bondye avèk ou. W ap fè, w ap pami zanj yo, pami dè zeli, pami dè chwazi. Lapè Bondye avèk ou. Men, jodi a gon pwosesis. Se sa ki fè, si, vè, sijè mesaj la di w, moun ki simen kò, moun ki simen sa ki fè kò l plezi gen pou l rekòlte lanmò. Èske w kab mache nenpòt ki jan ou ta vle pou sove? Lapè Bondye avèk ou. Pou ale Etazini, yo di w fòk gen yon paspò nan men w. Epi ou fè demann viza. E apre, fòk ou tann pou yo rele w. Lapè Bondye avèk ou. E pafwa ou konn pran refi. Sa se sou tè a wi. Men alevwa pou syèl la. Sou tè a, lèzòm ap mete kondisyon pa yo, men syèl la, li mete kondisyon pa l. Lapè Bondye avèk ou. Ou dwe swiv kondisyon pa syèl la. Si w vini nan legliz Nouvèl Jerizalèm, ou vle ou vini pou sove, e fò w swiv kondisyon Bib la mete devan w lan. Lapè Bondye avèk ou. Nan legliz Bondye, pandan n ap sèvi la, Tout bagay enpòtan. Pito w pa tande, pito w pa louwe w vole w ponpe, gen de bagay ou pa rate nan legliz. Gen adorasyon an avèk mesaj la. Ou pa dwe rate de bagay sa yo. Lapè Bondye avèk ou. Se adorasyon an, se ladan Bondye pran plezi. Lapè Bondye avèk ou. Adorasyon an fèt nan plizyè sans. Se pa lè sèlman lè w ap chante w ap adore Bondye. Lapè Bondye avèk ou. La, mesaj la vle vire nan men m. M ap tounen kote m te ye a. Adorasyon se pa sèl lè w ap chante bagay. Men adorasyon an, li fèt tout fason. Li fèt plizyè fason. Ou kapab adore Bondye pandan w ap mache nan kè w. Lapè Bondye avèk ou. Pandan w ap mache, w ap adore Bondye nan kè w. E pa sèl la w ka adore Bondye non. Sa vle di, lè yo pale w, lè yo, Labib di w priye san sès, se pa priye, fè konnen tout jounen, tout jounen, tout jounen. Men toujou rekonèt Bondye se vrè, se sèl vrè Dye a nan tout kote w pase. Toujou gen krent pou Bondye. Lapè Bondye avèk ou. Si m ale pou m rantre la pou di, a! Bondye pa mele nan bagay sa yo. Sa son krent li ye. Lapè Bondye avèk ou. La, ou toujou ap adore Bondye. Lapè Bondye avèk ou. Ou toujou ap adore Bondye. Sa yo rele adore a. Ou soumèt. Lapè Bondye avèk ou. Ou soumèt devan Bondye nan avèk kondisyon l yo. Madanm ou adore w san w pa konnen. Lapè Bondye avèk ou. Mari w adore w. Lè mari w di w pa soti la, ou obsève l, ou di m pa, mari m di m pa mete pye m deyò a, m pa sot, ou pa soti. Lè mari w vini, kisa mari w ap di? A, lè mari w pase yon kote, y ap di, a madanm mwen respekte m anpil wi. Li respekte m anpil paske depi m di pa soti, li pa soti. Si li rele m, li di y ap al tèl kote, m di pa ale, li pa ale. Ki temwanyaj pou moun sa bay de ou? Bon bagay. Se menm jan pou Bondye. Depi w respekte non Bondye, Bondye ap toujou pale, ap toujou kanpe pou ou nan nenpòt sikonstans. Ok. La, nou pale de batèm nan. N ap retounen, wi. N ap retounen. Nou pale w, e jodi a, nou di w nou pale w de twa tip de nesans, twa tip de mò, anpi twa tip de batèm, twa tip de batèm, anpi nou pale w twa tip de tonbo. Nou prezante w kòm tonbo a, fi a, se kòm tonbo ki reprezante a. Nou pase sou tonbo fi a, paske fi a se li ki reprezante latè a. Se fi a ki reprezante latè a, se ladan l grenn nan plante, se ladan yo antere grenn nan, anpi grenn nan vini, li pran nesans ankò. Lapè Bondye avèk ou. E la, nou jwenn lavi ap kontinye. Lapè Bondye avèk ou. Se pa rapò ki moun lavi kontinye? Pa rapò fanm nan. Men, fanm nan jwe yon gwo wòl nan domèn nan. Paske li reprezante premye nesans lan, li reprezante premye tonbo a. Lapè Bondye avèk ou. Se poutèt sa, tout gason ki dwa la jodi a dwe respekte fanm, mesye. Si nou la, ou mèt jan w te ka ye, ou pa ka bay yon pitit nesans non. Lapè Bondye avèk ou. San fi a pa bò kote w, ou pa ka bay yon grenn nesans. A pandansetan, e ou k pote grenn nan. Lapè Bondye avèk ou. Men kòman, ki kote w ap plante grenn sa si w pa jwenn tè? Lapè Bondye avèk ou. Ki kote w pral plante grenn sa pou grenn sa pran nesans pi grandi? E pafwa gen nèg ki konn plante grenn nan. Li kite grenn nan mouri nan zèb. Lapè Bondye avèw. Kisa ki zèb la? N ap prezante tout bagay sa yo. Zèb la se li ki reprezante grangou a. Lapè Bondye avèk ou. Zèb la se li ki reprezante grangou a. Gen nèg yo tèlman yo fin plante grenn nan, yo fin plante grenn nan, grenn nan leve, zèb pran grenn nan, yo menm yo tèlman nan mache fè djòb nan lòt jaden, yo kite grenn pa yo a mouri nan raje. Lapè Bondye avèk nou. Kisa sa vle di kite grenn pa w la mouri nan raje? Kisa sa vle di kite grenn pa w la mouri nan raje? Se nèg ki pa pran reskonsabilite yo. Yo tèlman ap mache banboche ak lòt fanm. Yo kite pitit yo sal. Rad, lajan pou yo t achte rad met sou pitit yo, yo pote l bay yon lòt fanm. Lajan pou yo te achte manje ba pitit yo, pou yo te fè madanm yo bèl, yo pote l bay yon lòt fanm. Sa vle di w ap mache fè djòb. Paske moun w al fè djòb avè l la, ou pa mari l. Se pran y ap pran. Lapè Bondye avèk ou. Tout sa w pote, y ap ranmase yo. Pa e djòb w ap fè. Ou pa e djòb w ap fè, ou pa la pou lontan. Men pafwa ou konn wè, ou ka malad, ou ka sezi ou wè w malad nan manm kote w al fè djòb la. Anpi di w konsa, ou gen madanm mayo, ou pa rele madanm mayo, m pa ka pran chay sa. M pa ka pran chay, m pa ka responsab chay sa. Men pa bliye w te fè djòb. Tout enèji w kote w bay li nan fè djòb. Lapè Bondye avèk ou. Men pa bliye, pa kite jaden w mouri nan zèb. Lapè Bondye avèk ou. W ap wè bèl jaden lòt nèg k ap mache. W ap wè bèl jaden lòt nèg ki fleri, ki bèl. Men, e paw la, ou pa gen jaden tou. Lapè Bondye avèk ou. Chak nèg gen jaden pa yo. Lapè Bondye. Pran swen jaden pa w. Lapè Bondye avèk ou. Pou grenn ki nan jaden pa w la ka bèl tou. Lè w pase nan jaden lòt moun pou pa gen gwo lide jaden lòt moun nan. Lapè Bondye avèk ou. E chak gason ki la jodi a, bay fanm on bèl enpòtans. Lapè Bondye avèk ou. Bay fanm tout pouvwa l. Lapè Bondye avèk ou. Paske fanm ou wè la, fanm jwe on gwo wòl nan wayòm Bondye a. Ki lè w santi w gason? Se lè w gen yon fanm bò kote w. Ou p ap janm santi w gason, si w p ap janm santi w jènjan si w pa gen yon fanm bò kote w. Lapè Bondye avèk ou. Ki lè w ka fè jènjan? Èske w ka fè jènjan ak pwòp tèt ou? Jamè. E yo rele sa peche.